Bon, avan tou, m ap salye w Blaise, m salye tout zanmi entènot Mond Info yo. Se yon plezi pou m avèk nou. Tout bagay anfòm gras a Dye, n ap goumen. Coach Rolf nan tèt ekip Tanpèt la, a ki objektif, a ki santiman, menm si m konnen ke se yon ansyen de la maison, paske coach soti de jwè, e m se sur ke an 2008, ou patisipe. 2007. 2007, vwala. E jiska 2010. M kwè gen 2 tounwa ke w ranpòte ansanm avèk ekip Tanpèt la. Jodi an la, blesi fè ke w pa t ka kontinye karyè w kòm jwè, men kounye a w ap fè yon karyè kòm antrenè. Fè yon ti pale nou de entegrasyon w menm anndan ekip Tanpèt la. Bon, avan tou, Blaise, se avèk yon santiman de fyète e de rekonesans an menm tan, paske menm jan m renmen di l, vini kòm yon antrenè nan Tanpèt, sa vle di yon pakèt bagay, paske nou ka di Tanpèt se pami 3 meyè ekip ki genyen nan peyi a, si se pa meyè ekip lan. Sa vle di se avèk yon santiman de fyète, le fèt ke m ka di mwen retounen lakay mwen, tout, paske tout fòmasyon m, se nan Tanpèt ke mwen fè l antanke jwè, depi 2007, menm jan w te di l la, e jiska 2010, nou te gen chans chanpyon nasyonal 3 fwa avèk le Tempête e jwe Concacaf, sa vle di anpil santiman de fyète e de rekonesans an menm tan. Kòman negosyasyon yo te ye, paske yo te pran ti tan, m sonje m te vin la, m di a, bon bagay k ap boukannen nan kwizin nan ye. Coach Rolf te di m li poko konn sa, m te di w depi Blaise di w yon bagay, gon bagay nan kwizin nan. Kòman negosyasyon yo te ye, sa te pran ti tan avan pou te resi aksepte? Bon, negosyasyon yo, yo pa t si difisil ke sa. Yo pa t si difisil paske menm jan pou yon antrenè, lè antrenè nan wo nivo di yo pa refize Real de Madrid, yo pa refize Barcelone, an Ayiti, yo pa refize Tanpèt. Osito ke pwojè ke ou genyen an li match avèk pwojè dirijan yo, e ke nou te pran le swen pou nou pale sou yon pakèt pwen ki te ekstrèmeman enpòtan ni pou mwen, ni pou dirijan yo. Nou te antann nou, epi sa te fèt, e se te avèk kè kontan ke ni mwen menm, ni dirijan yo, e nou te chita pou nou pale. Menm jan di a, se pitit kay ki anvi retounen lakay li, ki anvi fè yon bagay de espesyal avèk ekip ki ba l tout bagay antanke jwè. M ta renmen ke vini nan Tanpèt epi pou nou fè istwa pa nou. Ok, nan tout negosyasyon, li genyen de egzijans de part et d'autre. Bien sûr. E answit, li gen yon dire, e m ap kòmanse la, m ap fini la, oubyen di nou kijan sa ye menm. Bon, an tèm de dire, jiska prèv di kontrè, se pou chanpyona nasyonal espesyal la li ye, paske se yon pwojè a kou tèm, men an tèm degzijans, se byen ke mo sa li elaji, byen ke ou pa espesifye. Wi, paske egzijans yo, nou konnen Tanpèt o nivo dirijan, gen egzijans y ap fè coach an, menm jan tou nou konnen fanatik Tanpèt se yon ekip ki trè egzijan. Kounye a, pou chanpyona espesyal la, kisa yo di, menm lè li gen dwa dirèkteman se pa chanpyon, men fòk mete ekip la nan yon nivo. Yeah, men Tanpèt rete Tanpèt, e si Tanpèt nan yon konpetisyon, menm si dirijan yo ta di ke jwe pou jwe, men non Tanpèt la vle di yon pakèt bagay. Tanpèt pa ka nan yon konpetisyon pou l senpleman prezante pou prezante. Se sa k fè se yon defi ki gwo. Paske Tanpèt sipoze repran fòm li. Men pa kont, nan pwojè ki gen an, se yon pwojè yo di pou prepare yon ekip pou lè gen chanpyona gen tonbe, pou prepare yon ekip pou yo menm. Men menm jan m sot repete l la, Tanpèt rete Tanpèt. Osito gen yon chanpyona, Tanpèt sipoze nan yon pozisyon ki p ap dezagreyab nan zye ni dirijan, ni fanatik, e sitou fanatik yo, ke nou konnen ki egzijan, sitou o nivo de rezilta. Siman kotch an gen egzijans pa l ke l fè li menm, paske lè w vin ap pran yon gwoup, w ap gade de jwè ki sou tèren an la, petèt m ka di an atak ou bezwen ranfòse, an defans, o milye, e ki kote ou wè ki sipoze ranfòse anndan ekip la? Menm jan nou t ap di avèk dirijan yo, nou swete ke pòs yo double. Se pa paske jwè ki la yo, nou pa konte sou yo, men nou bezwen gen yon challenge, paske tout kote m pase, gen yon bagay ki toujou prime pou mwen, e sitou se yon karyè ki jèn, e m se yon jèn coach k ap vini, sa vle di m oblije plis egzijan anvè jwè yo sitou. Se sa k fè m te mande fòk pòs yo double, epi pou gen challenge. Paske tout kote m ap dirije, mwen toujou fè yon jan pou meritokrasi prime. Sa vle di yon jwè pou nan tèl pozisyon, pou nan 11, nan 18, fòk ou merite pòs ou. Depi a lantrenman pou mwen gen volonte, paske fòk ou chwazi goumen pou mwen, mwen menm tou pou m mete w sou tèren, pou m goumen pou ou menm tou. Si mwen fè yon chwa antanke antrenè, ke chwa li gen dwa pa peyan, sa nou konnen, men se yon chwa ke m fè pa rapò avèk tout sa mwen wè a lantrenman. Sa vle di, egzijans sa mwen te fè avèk dirijan yo pou pòs yo double. Ok. M pa remake nan seyans ke w ap fè la, m pa remake 2 gòlkipè ekip Tanpèt la, sa k pase? M panse ke sa se yon bagay administratif. Mwen toujou lèse le swen pou pati administratif yo, yo rete avèk administrasyon ekip pou yo pale de sa. Men, mwen egzije fòk nou gen, nou pa ka jwe san gadyen, fòk nou gen gadyen. Siman pral gen 2 match amiko pou nou jwe, pou jije kapasite ekip la? Byen si, m se youn nan moun ki renmen lè ekip mwen ap jwe anpil match amikal, paske mwen toujou konnen ke nan match amikal ou jwenn plis ke si ou t ap fè 50 antrènman. Se sa k fè ke dè dimanch li posib pou nou kòmanse pa yon match amikal pou nou teste kèk jwè. Siman nan tounwa Mondefò a? Bon, jiska prezan, poko gen dirijan ki pale m de tounwa. Wi, yon tounwa Mondefò, Tanpèt, Baltimore, Triyonf. M poko gen sa kòm, m poko gen sa kòm konsiy. Bon, si toutfwa sa ta fèt, l ap toujou pi bon pou nou menm. Paske menm jan m renmen di l, toutotan w ap jwe, se toutotan jwè yo ap jwenn ritm. Yon mesaj pou tout moun k ap gade Rolf, fanatik Tanpèt, ki sitou dirijan yo, yo menm ki gen konfyans nan ou, se kisa mesaj la ye? Bon, mesaj la li klè, menm jan m souvan di l, paske Tanpèt mwen leve ladan l, mwen konnen Tanpèt e un peu, e m pa ka di l ase byen, men sa m konnen an li enpòtan pou Tanpèt ta sòti nan 1 pou l pran nan 2. Mwen toujou konnen ke chak Tanpèt vle gen yon ekip seryez, e chak Tanpèt vle fè yon bagay serye nan yon konpetisyon, mwen toujou wè sa o nivo fanatik yo dabò. Se fanatik yo ki toujou bay le ton pou Tanpèt fè yon bagay. Alò, mwen ankouraje fanatik yo pou yo retounen vin sou tèren, pou yo vin ankouraje jèn yo, paske Tanpèt li nan kè nou. E si Tanpèt gen move rezilta, mwen konn wè kòman yo konn ap joure. Sa vle di, apui, menm jan yo renmen di douzyèm òm, li enpòtan, se sa k fè mwen mande avèk fanatik Tanpèt pou yo vin ankouraje jwè yo, sitou a lantrenman, e lè gen match pou yo vin ankouraje yo, paske mwen konnen fòs yo nan Tanpèt. Si fanatik Tanpèt kanpe dèyè Tanpèt jan yo konn kanpe a, mwen si ke djòb la l ap mwens pou mwen menm, e m panse ke y ap jwenn yon bon rezilta kanmenm. Mèsi coach. Se mwen ki pou remèsye nou. Nan foutbòl, baskètbòl, nou swiv chak gòl. Nan stad ak nan lari, n ap mete chalè sou bòl. Nouvèl espòtif, san rete, chak jwèt gen valè. Nou la pou Ayiti, pou fè lavi pi bèl. Mond Enfo Spò, n ap fè w viv tout aksyon yo. Pou peyi a, se la nou ye, tout nouvèl toujou cho. Servir d'abord le pays, se misyon nou chak jou. Spò pou tout moun, ann avanse ansanm nan tout wout. Pasyon ak travay, se sa ki mennen nou lwen. Tout talan nou wè, n ap fè yo briye byen. Nan chanpyona, nan je yo, n ap toujou la pou ou. Mond Enfo Spò ap klere chemen nan tout tou. Se plis pase yon jwèt, se inite nou chache. Spò fè nou viv ansanm, li rasanble tout lespri pou peyi nou renmen. N ap kontinye fè sèvis. Mond Enfo Spò ap pote nouvèl ak plis. Mond Enfo Spò ap fè w viv tout aksyon yo. Pou peyi a, se la nou ye, tout nouvèl toujou cho. Servir d'abord le pays, se misyon nou chak jou. Spò pou tout moun, ann avanse ansanm nan tout wout. Info 509, servir d'abord le pays.